Pase la. Sa pase grimas sa la menn? Lè n gen vye tchanpan sa yo menn, nou pa pran lari avè yo menn. Fè moun pèdi tan menn pou jan m prese la kounya. Gad on grimas monchè. Si m pat prese m pa tap janm moute koulè moto sa monchè. Yow, santi m ta fout kraze bagay sa wi menn. Sa w di e pa m pa fè a? E pa m pa peye? E la w di w prale menn? E pa pi devan bò gwo wòch la w di w prale menn? Pi devan bò gwo wòch la m te di m prale, ou rive menn? Men gwo wòch la, men pi devan la ou prale, moto a rive la. Bon gen chans m pa kraze bagay ou a menn. M pral, wè, m pral gon moto nèf nan men m la baz. M pral gon moto nèf nan men m pou wè lè m kwaze a vye bagay sa yo, si m pa fout choute bouda nou nan lari a. E pa nan lari a ou prale. Bonne chance. Nan bòs mwen. Sa gen la? Kòman sa ye? Nou anfòm, nou kote kò? Nou anfòm wi. E chouchou a sa ye? Yeah, sa ye djaz la. Bowling. Ou konnen ou pa konn sa w fè mwen la wi. Ou konnen, moto a, e pa moto pa m, patwon an te di, fò l wè moun m ap bay moto a. Bon, ou vini la, li trè bon. M panse patwon pral wè moun m ap bay moto a, e kijan tout bagay pral ye. Patwon la? Patwon pral vini, m panse moto w sanse nan men w. Ou pa konn sa w fè pou mwen la menm. Fè pou m ki akouche la menm. Lòt timoun yo konnen m te gentan gen an ba yo pa bon menm, ba yo pa bon menm. Ok. Monchè, mèsi anpil frè m, mèsi anpil. E moto w sanse nan men w pou travay, men ke, sof ke fò nou tann patwon an, patwon an pral vini nan kèlke minit, m panse ou ka fè yon ti ret tann patwon an, epi pou nou jere sa. Kèt, sa nèg sa ap vin fè la ankò menm? Pou 50 goud la w swiv mwen vin la? Ou swiv mwen poutèt 50 goud la vin jis la menn. Kèt menn. Kòman ou fè wè kote m fè menn? Kèt menn, ou vin la ankò menn. Poutèt 50 goud menn. A monchè. Oh, sa k pase menn? M mande w touche? M mande w kòb? Men, ban m monnen frè. Èske m mande w kòb, frè? An ou rapousib mwen vin la vin touche 50 goud? Yo, regle sa ou gen pou regle, tande menn. Sa gen frè. Ki pwoblèm nan? Se vye moto sa k fè m anreta la wi menn. Monchè, ban m di w menn. M pote misye nan lari a, m pral depoze l. Misye di m m ap depoze l pi devan yon gwo wòch. M rive, pandan m pral rive, moto a kanpe. Kranke moto, moto pa vle pati. Ou konnen, se veyikil. Nenpòt kote l ka mete w atè. Ou konprann sa m di w la? Misye mande batay ansanm avè m. M mande l touche. Misye di m. An, poutèt kòb la ou vin la, e pa vre? Yo, m p ap pale avè w zanmi. Poutèt kòb la ou vin la. M p ap pale avè w zanmi. M pa nesesite kòb. Ok, ou mèt pran l, men 10 dola w la pa pral itil mwen anyen. Men ou mèt pran 100 goud la, ou mèt pran 100 goud la. Ah, poze w. Ou mèt pran 100 goud la, men. Ou tande, men. An pou M mande misye touche, misye pa vle, misye mande bat mwen, misye menm frape moto m. Konbyen gaz ou boule pou vin jis la vin dèyè 50 goud? Kòman ou fè konnen M p ap pale avè w zanmi. Epi, bon. Wè yon nèg menn. Pou rezon sa a, ou konnen mwen m pa moun ki konn nan bay ansanm avè moun. Just kite misye ale, pase si nèg la mande pou l bat ou, pou l kraze moto w, ou oblije Ou rekonèt misye, epi poukisa, men, w ap esplike, èske ou rekonèt misye? M pa bezwen kòb ou frè. Ou rekonèt misye? Sa se patwon an wi. Patwon kisa? Patwon nou tap tann nan. Kòman patwon? Sa se patwon ki pwal remèt ou moto a. Sa se patwon nou tap tann nan kèlke minit la ki pou ba ou moto a. FG ou te dwe dim sa monchè, ou te dwe di menm se patwon an menm. Talè, e misye ou pral bay moto a? Wi patwon. Yow, ban m di w yon bagay. Ou wè lè w pa konn moun, ou pa monte sou moun nenpòt ki jan tande menn. Ban m fè w konn sa, pa janm gad moun sou aparans. Alò m ka toujou gen moto sa nan men m, ou wè l lèd, wi. Men jan w wè l la la, se avè l m fè lajan manje madanm a timoun. E li menm tou ki mete plis pase 20 moto nan lari a la. Moto sa se yon moun ki te m te gentan pral bay li, men kòm FG di m li gen yon moun ki nan nesesite, m oblije di bon li mèt tcheke l m ap ba li l. E m dezole wi menn. FJ, m p ap ka bay misye moto a. Oh, e timoun yo, patwon, m fèk gon fanm ki akouche, m fèk gon fanm ki akouche, pa fè FJ, pale a misye mwen. Bon m di w. Patwon, m panse ou ka bay. Non. Patwon, FJ. E se pa paske m ap rann mal pou mal non. Ou tande? Talè a misye di m li pral gen moto nèf nan men l nan lari a, li pral mache choute bouda moun. Ou imajine w, moto kontra w nan men moun nan, li pral mache choute bouda moun, talè moun mouri epi m pèdi moto m nan, m p ap ka fè sa. Ou mèt mache pòs ou bòs. Non, m p ap kapab. Mwen ka fè sa patwon, si m fèk gon fanm ki akouche. Yo, m p ap ka, m vrèman dezole. Se pa move kè m gen, ou konnen sa deja. Men, m p ap kapab. Misye mèt tcheke yon lòt kote men. Ok. Se pa fòt mwen non men. Tout dènye chans lan se m fè tout refleksyon yo byen se vre. M konprann. Petèt sa l te di a gen dwa e kolè. Gen nivo, gen nivo kolè ou pa rive. M p ap ka fè sa men. Yo, m vrèman dezole, eskize m wi men. Ban m kle a. M ap tcheke moun ki te mande m nan. Patwon. Ok. Di men. Patwon, pa la moto a non, pa la, fanm ki akouche, patwon. Patwon. Like, m panse sa k rive w la la, se yon leson. Kounye a, lè w wè moun nan lari, w ap aprann konnen kijan pou w pale avè yo. Sa p ap rive m ankò, frè m. Paske, m panse m te ka jwenn yon dènye chans. Ay, dèfwa lè w wè moun nan nan lari a, se paske l pa vle ret chita lakay. L abitye, li oblije ap chèche lavi. Men, se pa tout moun ki nan lari a ki jan w panse a. M panse sa ap sèvi w kòm yon leson, e yon leson moral, e sa p ap janm rive w ankò.